Bonjou, bonswa tout Bèladèrwa, Bèladèrwaz nan 4 kwen peyi an e tout Bèladèrwa, Bèladèrwaz k ap koute nou nan lemond antye. Se yon plezi pou mwen pou m patisipe nan bèl inisyativ sa a ki inisye pa Jean Baptiste Mackenson ki genyen yon asosyasyon ki rele Tezen. M ap salye moderatè nou, Soucarno. M ap salye tout panelis yo, ki se Abe, Frenio, Vicline, ki se zanmi m, Zamor, Amos, Leslie, Samy, ki se zanmi pa m. Se yon bèl kontantman pou mwen pou m ap entèveni nan okazyon 72 lane fondasyon vil Bèladè. 72 lane pa 72 jou. M ap pran ti tan pou m prezante m, mwen se Enerve Toussaint, non jèn fi mwen Enerve Toussaint Bond, mwen marye avèk Mesye Alex Bond. Mwen gen 2 timoun. Mwen te fè tout etid mwen primè m Bèladè, chez les filles de Marie-Jeanne. Mwen fè etid segondè m nan lise jèn fi, mwen fè etid premye sik mwen kote m etidye syans ekonomik, mwen se yon ekonomis nan inivèsite UNICA. Mwen fè yon dezyèm sik mastè avèk CLASCO, Conseil Latino-Américain des Sciences Sociales ki an Ajantin. Mwen se direktris teknik nan ministè direksyon dè zòn franch nan direksyon dè zòn franch ministè di komès. Mwen se yon fasilitatris nan envestisman, kote m ap fasilite tout envestisè kit li te ayisyen, kit li te etranje. M ap antre nan vif sijè a paske m konnen gen anpil entèvenan ki pou bat bouch sou koze Bèladè yè, jodi ak demen. Bèladè yè a, pou mwen menm se te yon bèl Bèladè, se te yon Bèladè de rèv. Fin flè ke nou te rele Bèladè la, m te pase, m te gentan pran yon ti bout ladan l. Kote kiltirèlman, nou te konn reyini nou an asosyasyon kiltirèl. Pa egzanp, m sonje m te yon grand dansez nan asosyasyon AJPB, Association des Jeunes Progressistes de Belladère, ki te inisye pa la famille Dubois-Rand, ke m ap salye anpil, ki se yon grand famille nan Belladère, ke tout moun respekte. M ap salye pwofesè de dans mwen tou, ke mwen renmen anpil, Yves Rose. Nou te konn, jèn nan te angaje, yo te responsab nan Belladère ayè a. Nou te konn renmen al fè lapèch, nou te konn al peche pwason, nou te konn renmen al peche krab, nou te konn renmen al chase toutrèl. Nan Belladè ayè a, je nou te konn fè yo te sen, lwazi nou yo, nou te konn fè, epi yo te pèmèt nou an sante paske nou te konn ap fè mouvman avè yo ki diferan de jodi an, ke se telefòn timoun jèn yo chita, yo pa fè anyen a kò yo. Nou te konn jwe marèl, nou te konn jwe oslè, nou te konn fè kay, nou te konn woule sèk, nou te konn al monte bisiklèt sou plas lan ki make nou. Tout jenerasyon ayè yo ka sonje jan nou te konn ale sou plas Bèladè al fè wonn bisiklèt pou n al peyi. E Bèladè ayè a tou gen yon bèl bagay m konnen ki make nou, ki se chanpyona grand vakans. Kote tout katye t ap tann moman sa pou yo fè yon challenge, pou yo an konpetisyon. M sonje les deux frères Loret, ki se les Fourriens, les deux frères Fourriens alò, ki te youn te renmen Resin, youn te renmen Skandal, ki te ekip mwen, kote m te marenn li, m te renmen al lave inifòm mesye yo, fè ji pou mesye yo. E se yon bèl epòk pou mwen. Kote sivis, nou te konn kanpe lè drapo ap desann, lè drapo ap monte. Te gen 18 me tou, nou te konn patisipe. E 18 novanm, ap fè parad, nou te konn renmen sa. Enfrastrikti kote ayè an, nou pa t gen wout ditou. Se te yon difikilte, paske nivo edikasyon nou te gen ayè Bèladè a pa t rive plis ke sètifika. Nou te oblije ap migre vè Pòtoprens oubyen dot komin ki nan alantou nou. Alò li te vin pèmèt m ap pase mizè nan wout. M sonje m te gen teni de vwayaj espesyal paske mwen te nan labou m t ap pase avan m te rive Bèladè oubyen pou m ta tounen Pòtoprens. Bèladè ayè a nou te gen yon dlo ki te potab nan wobinè lakay nou. Nou te ka bwè l. Bèladè ayè a nou te gen kouran menm lè l pa t 24 sou 24 a yon epòk, men nou te gen kouran. Santral idwoelektrik nou genyen lakay nou te konn fasilite nou jwenn kouran. Bèladè ayè a, jèn nou yo te renmen al legliz, kèlkeswa relijyon, li te mèt vodou, li te mèt katolik, pwotestan, etsetera. Nou te renmen patisipe, angaje nou nan mouvman sa yo, swa lajenès, swa kiwo. Nou, ekonomikman, Bèladè ayè a t ap bouje. Dominiken te konn vin lakay nou chak mèkredi, chak samdi. Nou menm nou te konn al lakay yo chak lendi, chak vandredi. E popilasyon Bèladèwaz la te sòlvab nan moman sa. Sante, sante a pa t janm te pi bon ke sa, paske nou te gen yon sèl lopital, 3 seksyon kominal yo pa t janm gen dispansè ladan yo, ki se Riyarib, ki se Rantmat, epi Wòysèk. Yo pa t janm te genyen yon dispansè ki pwòch moun yo, pou di si yo gen yon pwoblèm, yo p ap gentan mouri nan wout pou yo ta rive nan lopital Belladère la. Anviwònman nou te sen, nou te pa t konn koupe pye bwa. M sonje lè m te kanpe sou galri kay paran m, ke tout moun konnen, m te ka ap gade nan mi, m pa t konn wè nan miwo, tèlman te gen pye bwa l te bwaze, m pran yon egzanp. Kounye an, lè m chita sou galri sa a, m ap gade moun k ap pase lòt bò a, m wè koulè tè ki nan miwo a. Vwa pou montre nou kòman anviwònman an degrade. Bèladè jodi an, ekonomikman, nou wè gen anpil machin, nou wè gen anpil klèb, nou wè gen anpil ponp gazolin. Men, sa pa anpeche ke ou santi sitiyasyon ekonomik moun Bèladè menm, natif natal yo, ou pa santi yo on ti jan chanje vrèman. Sivis lan, nou pa kanpe pou drapo, nou pa kanpe lè drapo ap monte ni lè l ap desann ankò. Dlo a nou pa genyen l ankò, e l pa potab sa nou genyen an. Elektrisite nou pa genyen l ditou. M pa konnen kisa santral idwoelektrik nou an itil nou ankò. Jounen jodi an, jèn yo lese, yo pa responsab, yo pa angaje, yo lese yo nan yon bann aktivite ki ilisit, y ap fè, yo se dèyè moto yo rete, lekòl pa enterese yo. Ò, Bèladè demen n ap pale a, n ap bezwen jèn ki mye prepare pou li. Paske nou menm ki la jodi an, se ale nou prale. M plis pale de jèn, m plis pale de timoun, se sa k fè w wè nan fondasyon an nou rekrite timoun yo de 0 a 18 an. Nou pran crème de la crème pou omwen nou enkilke yo bòn manyè, kòman pou fè demen, pou nou montre yo responsab. Alò, se paske se jèn yo demen ki pral pale de Bèladè demen, ki pral responsab Bèladè demen. M p ap pran anpil tan, m ap antre nan Bèladè demen, paske m konnen lòt entèvenan yo gen pou yo pale tou, bat bouch sou Bèladè tou. Bèladè demen an, m ta renmen nou gen yon inivèsite ladan l, yon campus de référence. Jèn yo pa bezwen kite Bèladè, paske lè nou kite Bèladè, nou pa gen tandans pa tounen. E si n pa tounen, jan yo konn di an, se moun vini ki pral pran larelèv pou nou nan Bèladè. M ta renmen Bèladè demen an gen yon dispansè oubyen plis nan chak seksyon kominal oubyen nan chak katye, poukwa pa. Bèladè demen an, m ta renmen nou bay jèn yo jarèt, nou ba yo, ankadre yo plis, pale avè yo, konn bezwen yo. Bèladè demen an, m ta renmen l yon destinasyon touristik, paske chak moun k al Bèladè, m wè yo kontan, yo anvi tounen ankò. Nou gen yon vèt ki kapab itil nou. Nou gen yon gwòt nan Wonn Vèt ki kapab itil nou. Nou gen yon dezè ki rele la Forteresse ki nan Botonsi ki kapab itil nou. Nou gen montay yo, paske nan tout kote m ale, m wè se nou gen richès montay sa nou gen, kote nou rele dèyè mòn nan. Lè w kanpe la, nou kapab fè de touris syantifik ladan. Nan nwit, nou montre a touris yo pou y ap obsève as yo, y ap obsève lalin, pou y ap obsève etwal. E yo kapab ale lajounen tou, avèk long vi yo, pou y ap eksplwate tout sa ki genyen nan vil la. Bèladè demen an, m ta renmen nou gen lòt altènativ ekonomik pou popilasyon an, paske l pa sèlman depann de fwontyè la. Paske gade pandemi ki rive la, kowonaviris, oubyen COVID-19, moun yo pa ka travèse vrèman pou y ale sou fwontyè an kounye an. Sa vle di si se de sa yo t ap viv, yo p ap kapab viv. M ta renmen ke nou gen lòt altènativ pou nou gen envestisman lòt bò a, envestisè, paske nou genyen tè, nou genyen tè nan tout Kolora k ap gaspiye, tout Kachiman, nou kapab pran tè sa yo, nou itilize yo, menm nan Miwo, menm Waysèk, nou kapab fè dè envestisman, mete, fè envestisè vin envesti Bèladè. Paske nou pa lwen, nou a 200 kilomèt de Santo Domingo, de pò yo, e nou pa lwen de pò de Pòtoprens tou, e nou gen wout. Sa vle di yon altènativ pou moun yo, pou yo kapab rete vivan ekonomikman nan popilasyon an, pou yo pa depann sèlman de Repiblik Dominikèn. Bèladè demen an, m ta renmen moun yo reprann latè, retravay latè, pou nou pa depann sèlman de pwodui enpòte, paske nou konnen sante nou depann de pwodui biyo, e nou bon nan sa an Ayiti. Bèladè demen an tou, m ta renmen nou tounen avèk filyè kafe nou genyen Batis lan kòm yon referans Alò, tout agwonòm pitit peyi, pitit Bèladè yo, si yo te kapab tounen vin wè kisa nou te ka fè. M ta renmen nou gon fratènite antre nou menm jan avèk Bèladè ayè m te konn viv la. Pou youn nan nou retire ipokrizi, pou nou mete tèt nou ansanm pou nou fè Bèladè tounen yon destinasyon touristik jan m di a. Alò, mwen p ap kanpe, m ap kanpe la. M pa prale pi lwen paske m konnen panelis yo gen pou yo opine, pou yo bay opinyon yo sou Bèladè tou. Se te yon plezi pou mwen, m ap remèsye Mackenson ankò, ke m renmen anpil, ke m apresye anpil pou pakou li, pou sa l fè, sa l reyalize deja. E m toujou ap swiv li, toujou se pa premye inisyativ li fè sou Bèladè a. Sa fè n plezi anpil. Mèsi bokou a tout panelis yo, a tout moun Bèladè ki t ap koute nou, e menm si moun nan pa t Bèladè, moun Bèladè se si ke l ap aprann yon bagay de Bèladè. Bèladè se yon kote nou tout, nou ospitalye, nou renmen moun. Alò, n ap tann tout moun vini pou nou mete men nan pat la, pou nou kapab fè Bèladè yon destinasyon, jan m di an, ekonomik, touristik. Mèsi a tout panelis yo, a byento.